Kwakseswa nan maryaj ki se edikasyon seksyèl. E premye bagay mwen te vle di avan menm nou kòmanse avèk deba ke nou vle fè a, sa etone m tou dènyeman m ap tande yon nèg pandan madanm li mande l pou li lave kilòt li pou li pandan misye t ap lave kèlke grenn rad. O respè moun k ap tande m yo la, misye di madanm nan pa pèmèt ou, pa pèmèt ou pou m lave kilòt pou ou, ou t ap ri m. E se yon patnè m, se lakay li m t ale, m etone lè m tande sa. Misye joure fi an paske fi an di l pou l lave kilòt li pou li pandan ke l t ap lave. Alò la grande question, Èske yon nèg ta dwe lave kilòt madanm ou e lè l sal oubyen èske ou pa ta sipoze lave kilòt la? Bon, m pa konnen, mwen menm opinyon pa m, se pa di wi, se pa di non, paske chak moun gen yon pozisyon. Chak moun gen yon pozisyon, men mwen menm, E mwen poko ka bay pozisyon pa m nan, m pa ka di èske li biza ou non, èske yon nèg dwe lave kilòt la, sa pral depan de, eskize m. Sa vin de moun la. Alò pou m kontinye, se paske frè a joure l fache, madanm li pa t sipoze di l lave kilòt li. Bon, youn ap di nèg la, paske mwen m gen Ayou Dominique la, m gen anpil gason k ap tande la. Mesye, èske l bon oubyen l pa bon? Bon, pafwa bagay la biza vre wi. Ann pran egzanp, nèg ki gen madanm k ap travay yo. Madanm ou ta fè twalèt depi nan maten bonè. E li ta kite lakay li a 7 è di maten. Epi a 8, alò, li kite l a 7 è di maten, l ap rantre a 5 è, 6 è, 7 è di swa. Li fè jounen avèk souvètman sa a. E l ap pipi, depandamman de travay la, l ap swe. Sa vle di, kilòt sa pa yon pafen ankò. Li pa yon pafen. Sa vle di, m p ap ba w manti, ide, alò, pipi an sèlman, m ka di w, bon, gen yon lè k vin ap degaje. Sa, mwen m t ap kesyone tèt mwen, èske yon nèg ta gen le devwa pou l al lave kilòt sa a? Bon, pou m pa di kilòt sa a, l konn 10, 11, 12, 13, 14 kilòt. Medam yo konn sanble oswa nan yon resipyan kèlkonk e pou yo kite la pou lave. E avan m di sa m ap di sou sa a, ban m gade mesaj Milben an, de nos jours, kòm se nan makina yo lave, kounye a li depann de milye a. Bon, m toujou tande y ap di Milben, e souvètman sa yo pa lave nan makina, yo pa lave nan machin a lave, dizon ban m di l pou moun yo konprann, yo pa lave yo nan machin a lave. Souvètman sa yo lave a la men. Mwen menm, m p ap konseye, si gen fi k anba live lan la tou, m p ap konseye yon moun al lave kilòt ou e nan machin a lave, oubyen nan makina jan Milben di l lan. E m p ap konseye yon moun fè l. Paske, prenons le cas souvètman an, tout swe kò w, donk se ladan l al repoze, w ap pipi, se ladan l repoze, e m pa kwè li saj pou souvètman sa yo tankou kilòt, boksè, pou yo ta lave nan, pou yo ta lave nan makina. Bon, ban m touche l non. Mwen m di nou sa te fè m mal, lè m tande kòlèg la t ap pale dwòl ak madanm li, E Chaya Norlean di wi m ap lave l. Felisitasyon. E frè sa fè yon gwo moute ak madanm ni, bon moute Ayister. Bon moute ou konnen an. Fi a pa gen dwa, jan l ap pale ou pa gen dwa pèmèt ou fè jounen ak kilòt nan dada w. Bon m pa bezwen repete mo a jan l te di l lan. E kilòt ou tou santi pise e kounye a w ap mande m pou m al lave kilòt pou ou e sa pa dwa m sa. M ap travay, m ap okipe kay mwen, e m ap pran swen w pou kounye a pou jou kilòt ou se mwen pou ap mande pou lave l. Mesye a fache. Fache bon fache nou konnen an. Fache bon fache. Bon, e wi Milben, gen fi k p ap kite wè kilòt sal li. Se pa la m ye non. Jiskaprezan, si m marye a madanm mwen, Bib lan di, e chè madanm mwen se chè m, chè l se chè m, chè m se chè l, madanm mwen pa ka pa vle kite m wè kilòt li. Kilòt sal li, li pa ka pa kite m wè l. E sa pa fè sans. E nòmalman mwen menm, mwen menm, ide a, èske n ap lave l ou pa? Mwen, mesye ban m rive ladan l. E yo p ap pwòp e gen rad ou pa ale ak souvètman. Bon, wi, ni yon chemizèt, yon soutyen, yon kilòt, se tou souvètman yo ye. Mesye ann rive kote m vle rive a. Premye bagay la, mesye a fè madanm ni wont, li fè l desepsyon, li pale dwòl avè l. Mwen menm, bon malgre madanm mwen pa de prè avè m la, men m panse l ka ap swiv live lan la. M lave kilòt madanm mwen deja. Ki bèl bagay mesye. Pou ta madanm ou, kòman fè si w malad, ou ta sal boksè oubyen ou slip ou, madanm ou pran l li lave l. Kòman madanm ou fè ka lave boksè ou, li ka lave slip ki sot nan dèyè w, ou menm ou pa ka lave kilòt li. Sa sa vle di? Kisa sa vle di? Si madanm ou ka lave boksè w, e ann pran egzanp, ou ta malad la w al lopital w ap fè tout afè w sou kò w. Si madanm ou ka netwaye w, l ap met daypè sou ou. Paske gen nèg ki jèn gason, ki konn, ki konn, ki konn rive nan yon sitiyasyon yo fè tout afè yo pou kont yo. Si madanm ou ka lave boksè w, li ka lave slip sou ou, akwabon ou menm ou pa ka lave kilòt li. Gen de nèg jan yo renmen desann e bèl kilòt sou fi. Ebyen kilòt sa pou desann bèl kilòt sa, kilòt la e lave l te lave l pwòp wi. Mwen m pa konn pou tout moun, mwen menm m gen yon koulè kilòt mwen, mwen wè gen nèg se kilòt blan, kilòt woz lè yo pral kouche a madanm oubyen a yon fi, se kilòt woz yo renmen wè. Mwen menm, m renmen ti ble pal yo. Lè pou m ap pase menm de bò ranch epi m ap veye pou menm m pa pran nan fouk lan tou. Pou w ap pase men w de bò ranch madanm ou pou w ap desann lè gen vi wi, pou w ap desann kilòt madanm ou. Bon men w ka desann kilòt la. Bon kounye a pou di ou pa ka lave l. Mwen wè dam sa, si l te yon pwoch mwen oubyen si nèg la te fanmi m, dam nan ebyen m te byen avè l pou nèg la, m t ap di l yon lè retire yon kilòt nan sou li, pandan nèg la pral kouche, l pran kilòt la voye l nan figi l pou l wè sa nèg la t ap fè. Bon, mwen mesye konsèy la, sè ke si madanm ou ka lave boksè w, si men w, gen nèg ki renmen penetre men yo nan vajen fi, si men w ka al nan vajen fi a, poukisa men w pa ka al nan kilòt li? Mesye nou dwe lave kilòt madanm nou. Se pou nou lave l. Bon, e, Milben, sa w di a, mwen konprann li. Ebyen, bon, m pa ka nan benyen kache non, wi, madanm mwen te di m, li te gen yon pwofesè pandan l te nan inivèsite ki te di, ou pa sipoze kite mari w wè kotèks ki soti sou ou. Mwen menm, se pa anyen l ye. Paske ann serye mesye, si pou Jenèz di l, et l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme et deviendront une seule chair. Si chè madanm mwen se chè l, chè m se chè madanm mwen, poukisa m pa ka wè kotèks ki sot andeyè madanm mwen? Poukisa m pa ka wè kilòt sal madanm mwen? Sa sa vle di? Si m ap travay, madanm mwen ap travay, mwen fatige, madanm mwen fatige. Menm jan si l vini, l ka moute sou machin nan pou l lave, li ka ranmase tout rad mwen pou l lave. Mwen menm, m ka pran tout rad li pou m lave tou. Pa kesyon se li k pou lave l. Gen nèg ki tèlman stipid, yo pa mete menm manje si madanm yo fè, yo pa mete madanm yo fè manje. Si madanm yo pa la, madanm yo al travay, y al travay. Menm lè fyèl yo t ap pete, yo pito manje pen sèk ak lèt oubyen ak dlo sikre. E fanm nan k pou vin moute chodyè fè manje ba yo wi. Sa pa fèt. Ou sipoze ede madanm ou nan tout sikonstans nèt. E pa sèlman lè w bezwen l pou moute sou kabann nan ponpe sou li. E pa sèlman lè sa a. Alò nou mèt pataje live lan, paske sa m pral di a pi devan la pral enpòtan. Se pa sèlman lè w bezwen moute sou madanm ou pou konnen fouk madanm ou enpòtan. Kilòt la k nan fouk li a, fò w ka lave l tou. Fò l enpòtan pou ou. Pataje live la pou mwen. Fòk kilòt la enpòtan pou ou tou, fò men w ka lave l. Bon, men kote m vle rive. M byen rete la, paske kesyon sa pou ou. Èske yon kretyen, eskize m, ban m fè yon ti mizik. Esther, alò, Esther la, li poko konprann sa m ap di a, sa fè m pale devan l. Men sa m vle di. Èske yon kretyen ka nan kesyon pan kabann, bak chat, kòman yo rele yo ankò? Ban m kèk non non, ban m kèk non, ban m kèk non, ban m kèk non. Èske yon kretyen ka nan kesyon pan kabann? Èske yon kretyen ka nan kesyon bak chat? Èske yon kretyen ka nan, gon sòt de pandezon m kwè, pandezon, du lit, e gon lòt ankò, non, m konnen w fè l, m konnen w fè l jan. Men sa m bezwen, m bezwen non yo. M bezwen non yo. M t ap pale de kesyon de pan kabann, e bak chat, e pandezon. Trè byen, Milben m felisite w. E ayayay. Milben ede m non, madanm mwen tout ou liye, ban m non, ban m non yo ba yo non. Gen kalandriye m konnen yo mete sou YouTube, ban m non yo. E postè oubyen stil nèg konn pran pou al nan relasyon seksyèl a madanm yo, ban mwen yo. Mwen men sa yo ki nan tèt mwen yo m plis tande, kesyon pan kabann, kesyon bak chat, kesyon pandezon, e kesyon de pye nan kou m pa konn non yo paske m tande yo men m pa konn non yo, de pye nan kou a, e kèt. Non ba yo, gon lè m sonje m te wè non sa yo, m pa sonje yo. Bon, ann ale non. Èske yon kretyen ta sipoze nan stil sa ak madanm ou? Èske yon kretyen ta sipoze nan kesyon bak chat, nan kesyon pandezon, nan kesyon, kòman m te di ankò, pan kab, wi se non, nan kesyon pan kabann, èske yon kretyen ka nan bagay sa yo? Pa vin moute anba ti tèt live la la pou nou pa di anyen, pa vin moute pou nou pa di anyen, kesyon m poze nou an reponn li. Esther, al jwenn manman w, al jwenn manman w, al jwenn manman w. Al manman. Pa kriye, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Pa kriye, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Pa kriye. E, an nou pale avè m, an nou pale avè m. E sa yo m konnen sèlman, m pa konn non lòt yo. M sonje non pan kabann nan, m sonje non pandezon an, m sonje non bak chat la. M bezwen konnen paske m bezwen eklere tèt mwen tou paske de nos jours, e m toujou m tande moun yo di, e se bagay ki bon lè w lonje w tankou yon mò sou kabann ak madanm ou, moute sou lestomak li, peze l. Bon, e m toujou tande nèg yo di lè w byen petri yon fi, lè w byen petri l. Piga moun vin jije fwa kretyèn nan sa m ap fè a la non. E sa rantre nan kad espirityèl la tou, rantre nan kad evanjelik la. Piga moun vin jije fwa kretyèn nan sa m pral di a la. Pou moun ap di sa sèvitè a ap di la, oubyen sa atis lan ap di la, sa m ap di a la, li gen rapò ak levanjil. Gen anpil nèg ki anndan legliz ki pèdi madanm yo, e pou sa m pral di la. Gon pakèt nèg depi bib la nan men yo, kravat la nan kou yo, yo jere tèt yo tankou kongo, yo jere tèt yo tankou, y ap di yo yo pa modèn, pa modèn kisa? Pa modèn kisa? M pral montre w kòman nèg pèdi madanm yo. Fi a e fi l ye, l gen ti zanmi fi l li pale, lè l avèk bagay sa pa pou madanm ou non baz. Eberson Jean, kisa k pa pou madanm mwen an Eberson? Silvouplè, m ta renmen w reponn mwen vit frè pa m. Kisa k pa pou madanm mwen an? Oubyen si w gon ti ide, mye vo ou mèt rele, ou mèt rele m ap atende w pou w ka bay ide ou genyen an. Sa k pa pou madanm mwen. Bon, Milben, m pa kwè mwen, m depase yon kad la pou m ta touche fwa kretyèn. M te di l byen. Pa bliye n ap viv nan yon sosyete ki miks. Sosyete miks lan, se sosyete evanjelik la oubyen sosyete mondèn tankou moun yo konn di l. E m pa kwè ke sa pral gen rapò avèk fwa kretyèn. Paske, pa bliye, nou pa Jezikri. Jezikri 100% òm, 100% espri, men pa gon yon nèg ki ka di m ke ou 100% espri, Sentespri Bondye anndan w toutan. M ap ba w egzanp, Estè, non. Depi ou nan relasyon seksyèl ak madanm ou, Sentespri Bondye pa la. M di l. Ann pran egzanp klè. M ap raple m ki pwofèt? Waw, m pa raple m non. Yon pwofèt ki te fin sòti nan relasyon seksyèl avèk madanm li. Li rive nan yon lye, yo mande l pou fè yon enpozisyon dè men pou yon moun pou l priye. Estè, non, non, pa di fasi. E yo mande l pou li fè, pou l vin fè yon travay pou Bondye. O la la, m ap tape w Estè. Yo mande l pou l vin fè yon travay pou Bondye, epi li di non, li santi li poko pur paske li te nan relasyon seksyèl a madanm li, li poko ka fè l. Li di fòk li ta al kot Bondye pou l al priye Bondye pou l pirifye l. Donk, m pa nan kad biblik lan la, se vre, Bib lan li anglobe, l kouvri tout bagay, Emile ben. Men, sa ki enpòtan an, se pa 100%, m ta di espirityèl la. Nou nan kad sosyo-espirityèl la, la nou kad santimantal. Lè yon nèg gen madanm ou, si madanm ou se kò ou li ye, se chè ou li ye, ou sipoze fè tout sa k depan de ou, sa k pou fè l byen, pou fè l byen. Kesyon, e paske kretyen gen de bagay kretyen pa ka fè, e si l pa ka fèt tou, se vre m ap swiv Bib lan kòm bousòl, èske sa m pral di la, èske Bib lan defann li tou? Kesyon, e gen de ti plezi pou w pa ka bay madanm ou, menm lè w t anndan legliz, ki vin di bagay ki fè w pa jènjan, paske pa de kesyon, yon bon jènjan se anndan legliz pou ta jwenn yon mesye, pou nèg pou di m pou gen madanm ou, chak jou e lonje sou li men longè, tankou de mò sou yon kabann, e pou w pa ka ba madanm ou ti plezi, lè madanm ou gon zanmi k ap pale avè l pou l di, paske gen fi k djòlè, o, men sa, men sa, men sa mari m te fè pou mwen yè swa, men sa mari m te fè, men sa mari m te si. Donk, lè fi ap tande, pou l ap di, pou l ap di, pou l ap di, o, gon moun ki t ap rele. M pa t wè Milben, ou ka resone, m ap atende l pou ou. M pa t wè si w te sone m. Donk, e pou l ap di men sa mari l te fè pou li. Mwen menm, mwen menm sa m bezwen, gen twòp nèg ki gwoso modo, sitou anndan legliz, sitou anndan legliz ki gwoso modo, gwoso modo a, sa vle di, depi yo moute sou vant fi a, yo satisfè fi a, yo satisfè tèt yo. Bon, genyen menm yo fin satisfè tèt yo, yo bliye fi an. Sa vle di sistèm sa a, fòk li chanje. Donk, Milben ou mèt refè apèl la, m pa t wè, m te vire, m pa t wè. Donk, fò sistèm sa a chanje. Mwen, mesye, ann serye. Ki pi bon moman, ki pi bon moman ki, mwen menm nan lavi m, m pa konnen, lè, bon, e sa m te di nou, se pa kad espirityèl, non, kad sosyo-santimantal, ban m di l, kad santimantal. Ki pi bon moman yon nèg te ka pase ke lè ou nan relasyon seksyèl? Mwen menm, pi bon moman m santi m pase, moman m santi m ap pi viv, m santi m ap rejwi, moman m santi, pou mwen, m santi nanm mwen ap neye, ap swaf, ap bwè bon dlo fre. Lè seksyèl a madanm mwen, ann serye mesye, lè ti dlo bagay konnen ap vini mesye, ou santi ou son lòt moun wi, ou santi ou pa sou tè a ankò non, e kòmsi, gon sèvitè ki t ap di sa wi, e kòmsi m ta di w se nan dezyèm paradi a ou ye wi, hein, mesye, gen de nèg depi l petri madanm ni, li kòmsi, gen nèg ki di, a m sot fè fyèl, m fè fyèl ti malèrèz mwen la yè swa, mesye se yon vègony, alò se yon wonte li ye wi mesye. Kretyen an, pa t kesyon paske m se kretyen, pou gen de ti pòz, pou pa ka ba madanm ou, fè madanm ou, paske, ann serye, se pa chita pike madanm ou tik, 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 fè kwa sou lestomak li, e pou fè l vini, e sa ou konnen ki se fè sa ou konnen an non. Pi bon bagay la, bagay ki pi bon mesye, se lè w satisfè madanm ou nan ti manyen l, nan fè lanmou sèlman. Lè w fin byen satisfè madanm ou mesye, epi kounya la, kounya madanm sa, ou fin bay l, ou fè l jete dlo l, lè l fin jete dlo l, kounya lè l konn fini, kounya ou manyen l, ou fè ti kò l sansib ankò, epi kounya la pou w glise afè w nan madanm ou la. Klike sou bouton kòmantè a pou mwen rele, pou rele m. Ok. Milben, ban m gade pou ou, Milben, ban m gade. Milben, mwen siprime, mwen epengle, m pa wè apèl la vre non, Milben, m pa wè l vre, ban m gade m bagay, m gade. M ap chèche l, Milben, m ap jwenn li, mwen. Esther non. M poko wè l non Milben, m poko wè l, m poko wè l. Men m klike sou li, m klike sou li m pa wè l. M pa jwenn, ou konnen m poko fò Milben, m pa fò. M pa wè l Milben. M tou senpleman wè epengle, mwen tou senpleman wè e bloke, e m pa ka bloke, yon nèg serye tankou w. M pa wè l Milben. M pa wè l. M pa wè l. Bon, e sa vle di mesye, e pou m di w, pi bon teknik lan, e pa foule vant madanm ou, foule lestomak li. Bon, ban m ba w yon egzanp ki klè. Si se moute sou vant ki fè bagay ki se satisfezan, si madanm ou ansent, madanm ou gen 7 mwa ansent oubyen 8 mwa ansent, e mwen pral moute sou li pou peze timoun nan, e kan e pase pa dèyè madanm ou la, leve yon pye madanm ou, fè yon pye ou pase anndan pye l, epi kounya la, epi kounya la pou bay malerèz la la, byen manyen l, fè afè l mouye yon segond la pou fè l vini wi, enben madanm ou ansent gwo vant, ou pral moute sou vant li? E di m, ou pral monte sou vant li, mwen, mwen, e non m pa konnen, mwen chak swa si m te gen tan m t ap ba pa m yon pòz. Paske ann serye, back chat lan, kisa l te ye? E pa paske m kretyen m di m pa ka fè yon back chat? Sa sa vle di? Se e jan l ap bon pou ou, jan l ap bon pou madanm ou an konsa pou w fè l wi. E kòm m di nou, fè bagay se dezyèm paradi l ye wi. Dezyèm paradi l ye. Bon, ban m ban nou yon egzanp ki klè. Pandan w t ap fè bagay avèk madanm ou, ou ta resevwa yon kout fil yo di w manman w malad, papa w malad, oubyen l tonbe l mouri. Pandan w pral ejakile, èske e pandan w pran nouvèl sa la ejakilasyon w ap kanpe? Jamè! Lesansyèl, si madanm ou ta sot travay, depi maten w konnen l deyò, ou menm ou t ap travay tou, madanm ou di w li fatige, li pa kapab, li p ap fè, li p ap antre nan relasyon avè w. Ò ou menm ou santi w di ou santi w ta kapab. Li vire e do l li ba ou. Alò, ou p ap fon jan ou bat ba ou nan do l, ou bat li nan do l, ou bat li nan do l. Ti manyen, ti manyen, ti manyen. Pandan do l sou ou a, ou p ap glise l yon bò sou li atò. Ou p ap fè l. Men, se vre Milben, bon, ou di, ou di, ou p ap fè anyen andeyò Bib lan. Men, Bib lan pa entèdi kòman pou fè bagay ak madanm ou tou. Mwen di, kesyon moute sou vant, tankou de ti granmoun, oubyen tankou de moun ki mouri sa a, bagay sa a, anndan legliz dwe konnen, lè w ap jere madanm ou, lè w nan relasyon a madanm ou, ou fè l nan fason k ap bon pou ou e k ap fè fi a byen. Sispann moute sou vant. Mwen men non, m pa konnen, m ta pran ban nou non yo wi. Sispann moute sou vant. Sispann moute sou vant. Se pou fè ti pòz ak madanm ou, mete l alèz, ou vire l agoch, pandan w fin vire l agoch, ou vire l adwat. Bay atache sa, an nou levanjil la. Ou vire l agoch, ou vire l adwat. Ou vire l sou kote, epi aprè ou fè l pase men de men nan kou w, kwaze de pye l nan ren w, epi kounye a ou kenbe madanm ou pou byen bagay li, pou fè madanm ou bon sant, pou, paske fè bagay la kisa l ye? E m te di nou sa, e pa fè moun nan ejakile, e mete moun nan alèz lan, mete l alèz. Kesyon annèk vloup vloup lan, li gen de, ban m di w bagay, bagay ki pi bon mesye. Lè ou fin pran tan ou karese madanm ou byen karese. Pandan w pral penetre madanm ou, lè, ban m pale mo kreyòl la, lè kòk ou rive pre, pre vajen, li pa bezwen kò a antre anndan l non, moun nan gentan santi li nan yon lòt mond wi mesye. Men lè pou annèk parèt, ou vin monte sou moun nan tankou yon gwo cheval, sa, di m sa m ap di, di m sa m ap di non. Di m sa m ap di. Sa rele edikasyon seksyèl. Madanm nan k ap mande m sa m ap di konsa. Sa vle di, mesye, mesye, an nou toujou rete sou liy levanjil nou. Nou tou ret sou liy levanjil nou. Mwen menm, gon lè m sonje m te fè yon live, m t ap pale sou kesyon ti bèf. m te jwenn yon pasaj, m te mal konprann pasaj la, m te di yon kretyen pa sipoze fè ti bèf pou madanm li. Lè m ale nan, m kwè Women chapitre 12, si m pa twonpe m, Women 12, li pa pale sou sa. Sa l pale a se sèks alanvè, si m pa di sèks alanvè, sèks kontrè. Donk, nèg gen nèg k ap kouche madanm yo e devan kòm dèyè, selon labib, mesye, se yon peche li ye. Kouche madanm ou devan kòm dèyè, sa vle di penetre l nan anis lan. Sa a se yon peche. E si nou kwè m manti, ale li nan, m kwè Women 12, je crois, Women 12, Women 12, n ap wè l ap pale nou de sèks alanvè, de sèks kontrè lan. Donk, men, kesyon pou kò madanm ou, bon, si kò madanm mwen se kò m, paske depi kò l se kò m, kò m se kò l, depi Bib la pa entèdi l, m ka manyen madanm mwen kote l vle, men m ka pase lang mwen sou pwent tete madanm mwen, m ka pase lang mwen nan lestomak li, m ka pase lang mwen bò, e pa nan, m p ap fè l nan dèyè, men bò, nan po mouda l, m ka pase l, men ou ka rive pase lang ou sou lonbrik madanm ou, rive anba ti vant li, epi fè lang ou rive sou do vajen l, li ta sou, ou frape lang ou sou milye jaden an, ou konprann? M di w pa rantre? Ou frape lang ou sou milye jaden an, lè ou fin rive sou milye jaden an, epi kounye a menm, ou fè lang ou ap jwe nan jaden an, ou sekle tè a avèk lang ou, byen sekle l, lè ou fin sekle tè a, kounye a la menm, ou pral pran grenn mayi w, kounye a la pou kòmanse plante mayi nan tè a. Men si w annik parèt ou pran mayi a, ou lage l san w pa t fouye tou, poul ap pase l ap beke mayi a wi. E menm jan an tou, lè ou gen madanm ou, lè l ap pran nouvèl kòman vwazen entèl oubyen frè entèl, kòman l bay madanm ni, e pa kouche sou do tankou moun mouri, lè l ap tande kijan l fè l pou l fè l byen, pou l jwenn tout afè li. Pi mal, si Bondye nan benediksyon an ba l t ap bay la, si bagay ou te kout, ou pa konn kijan pou bay madanm ou, gen nèg ki fin kouche ak madanm yo. Sa vle di gen de bagay si fi a sou ou enteresan, ou fon enteresan avè l tou, pa pòz li pa sou sa, ou bay wè, ou benyen bay tèt ou, bay tèt ou, men lesansyèl, ou sipoze kreye mwayen, ou satisfè fi a avan w satisfè tèt ou wi. Si sa ta posib pou ou, se ta kreye mwayen m di w depi avan menm ou antre nan relasyon seksyèl avè l, ou ta sipoze nan lanmou sèlman w satisfè madanm ou wi. Men, e lè w fin satisfè l nan lanmou, kounye a, lè kounye a ou pral lage grenn mayi sa oubyen ou pral plante tèt yanm sa a nan tou yanm nan. Paske fò, lè w ap plante yanm, fò w fouye tou a byen, se pa sa kochon ka pase l raboure l, li rache l. Ou foure tèt yanm sa a nan tou kote ou pral plante l la. M pa kache di w, yanm nan ap byen donnen wi. L ap byen, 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 byen donnen. Bon, Emil byen patnè m sa fè m mal, m pa ka atende, alò m pa ka reponn apèl la. E men m abitye fè sa, m pa konn sa k pase, m pa konnen si se, m pa konn si se avè w, bon, jodi an la bagay la pa vle fèt, men m abitye fè l, tout sa m fè la Milben, m pa ka rejwenn li, e sa fè m mal Milben, sa fè m mal, men kanmenm, e mesye, e apati jodi a la, an nou jere bagay yo, e si nou te konnen yon kretyen kouche sou do sèlman, wi. E si nou konnen te kouche sou do sèlman ki te satisfè madanm, e pa kouche sou do sèlman. Ou ka bay madanm ou tout postè, tout pòz ou vle. Tout pòz. Depi l pa fè l mal, ou ka ba l tout pòz ou vle. E m garanti w gen de pòz ou ba li jodi an, demen l ap mande w pou fè l konsa avè l. L ap mande w pou fè l konsa, paske bagay la se pa an nèk gade nan je sèlman, e fè kwa, e ou fin fè kwa, ou vomi, ou fini, e pa sa. E pa sa. E pa sa. E bagay sa. Ah, Ti Ben, gason pa m, m potko wè si se ou non, Ti Ben, m potko wè si se ou. M potko wè si se ou. E, bon, mwen menm, e, bon, kanmenm, e, pou m ta fini la, mwen menm, pou m ta fini, e, m ap di, mesye, e, meyè mwayen, nèg ki toujou di yo sot fè fyèl la, ki toujou di a m sot fè fyèl yon piti la, m ap di w sa. Meyè mwayen ou ka fè fyèl madanm ou nan relasyon seksyèl, meyè mwayen an, e pa, e pou moun anndan legliz m ap pale la anplis, wi m di nou. Meyè mwayen ou ka fè fyèl madanm ou nan relasyon seksyèl, se lè ou fè madanm ou satisfè ak kè kontan. E lè w byen manyen madanm ou, byen karese madanm ou, lè w fin karese madanm ou byen karese, Epi kounya la menm, ou bagay madanm ou, ou bagay madanm ou, e sa vle di, tankou m te di w talè a, ou fin woze tè a, epi lè w fin woze l, ou fouye tou ou pral met plant lan, kounya lè w fin fouye tou a, kounya w ap kòmanse ap lage bwa manyòk, bwa manyòk, ou kòmanse ap lage bwa manyòk. Bon, e Milben mwen te di li, m te di si m pa twonpe m, m te di si m pa twonpe m, men sa m ap fè, sa m ap fè pou nou, e m ap lage l kòm yon, ou mèt antre? M ap lage l kòm yon kòmantè pou nou anba live lan aprè, vèsè biblik lan, m ap lage l, m ap lage l kòm yon kòmantè pou nou anba live lan, men m pa, m pa, men se nan Women l ye, alò m pa raple m chapit lan. M pa raple m chapit lan, se nan Women l ye, la, kote ke l ap di, e nou pa sipoze, m ta di rantre nan relasyon alanvè oubyen kontrè avèk madanm nou. M ap chèche pasaj la, m ap voye l, m ap voye l anba live lan pou nou. E, bon, m ka voye l sou fòm foto menm pou nou ka wè l. M panse ke sa m di an la, pa gen pèsòn moun ki pral fache avè m ankò, menm si aranje w, ranje pye w, si w pa t konn fè sa yo, pou fè yo, e aswè a la, si w potko fè l, al eseye, ba madanm ou, ou mèt rantre. Si w vle rantre, rantre, mwen m la pou 2 zèdtan. E si w potko fè l, aswè a degaje w, ba madanm ou, al fè yon eksperyans, ba l yon bak, ba l yon bak, ba l yon bak pou w wè si madanm ou p ap di pou w ba li l chak jou. Ba madanm ou yon bak. Alò Milben k ap pale a, Milben poko janm ba madanm nou bak chat. Ou poko janm fè sa Milben? Ou poko janm fè l. Gen de fi lè w fè l pou yo mande w kijan sa ye, sa sa ye, sa sa vle di, kòman sa rele, kisa w ap fè m la a. Bon, ban m ban nou yon blag avan pou m ale. M sonje nan Fondènèg gon yon konfrè, nèg legliz wi, li, paske m p ap nonmen non l paske gen anpil moun la k konnen l deja. E, oh, frè sa tande y ap pale de ti bèf. De ti bèf, de ti bèf. E yon jou l sot legliz, alò yon nèg a mesye lès li sot teke, epi l vini li di madanm mwen, e bon, James Delis, e m sonje yon lè m te fè yon live sou bagay sa, m te sot e ekskize de manti sa m te di an. Mwen te di yon kretyen pa ta sipoze nan fè ti bèf pou madanm li. Lè m te di sa, mwen te li pasaj lan, pasaj sa ki nan Women, m di nou, m pa ka sonje Women chapit konbyen, men m ap voye l pou nou. Lè m te di sa, m te li pasaj la, m pa t konprann kontèks li. Ann serye, lang mwen ki sa l ye? Se pa bouch mwen, se pa kò m, se pa anndan bouch mwen l ye? E peni m, se pa kò m li ye? M ka met men m nan vajen madanm mwen pa vle? E poukisa bouch mwen pa ka al ladan l? E si gen yon moun ki anba live lan la ki jwenn yon pasaj ki di ke m pa sipoze mete bouch mwen nan vajen madanm mwen, voye l pou mwen kounya. M di nou byen, m te fè yon live yon lè, mwen te di ke kretyen pa sipoze nan fè ti bèf. Men se yon pasaj biblik m te jwenn, m pa t gentan metrize pasaj la, m pa t konprann li, m te emosyonèl, m te fè yon live avè l. E Delis, m ap di w wi, yon kretyen ka fè ti bèf pou madanm li. Sinon, èske w ka ban m yon prèv tanjib ou palpab ki pwouve ke yon kretyen pa ka fè ti bèf pou madanm li? Mèsi Jina, mèsi sè Chanslèn. E, alò, ban m kontinye nou sou. Frè a fin sot legliz nan yon vandredi swa, lè l te sot nan vèy de nwi. Epi, men l toujou tande y ap pale de ti bèf, ti bèf, ti bèf. Kounye a la, li di, madanm, aswè a m pral fè ti bèf pou ou. Mank de fòmasyon. E sa fè si gen moun ki anba live lan la ki pa konn kijan yo fè l, mwen m ap ba w yon ti kal sou li. Lè l rive lakay li, epi tou swe tou bouke l al monte sou madanm ni. Al di cheri m pral ba w ti bèf. Fanm nan ap tann, fanm nan genlè pa t konnen tou, li pral tann ti bèf nan men mari l. La misye moute sou fi a, chak, n ap konprann mwen, chak bwase l bwase kò l, tchoup, misye fè man! Chak tchoup li fè man! Sa m ap di nou an pa yon blag ni pa yon fab non, yon reyalite wi. Misye chak ti kout bagay li fè zoup, li fè mou! Epi vakabon an pòv ki pa konn anyen l al rakonte yon patnè l, li di, monchè, sa m pase madanm mwen yon bon ti bèf. Kounye a lè yo mande l kijan l te fè l, misye di yo, kijan w konn bèf konn fè? Misye eksplike bagay la, misye tou vann. M pa vle nonmen non l, men anpil moun nan Fondènèg ki petèt ap tande m la konnen l, paske bagay la te fè gwo tole. Men kisa l ye mezanmi? E pa anyen l ye non. Ou konn lanmou lontan l te konn kòmanse pa yon ti beze. Kounye a yo di l kòmanse, li ka kòmanse nan yon ti tap bò mouda. Ou ka fè yon ti bo pou madanm ou, an nou kouche, ou bo l, epi ou ba l yon ti kout dan, yon egzanp m ap ban nou, pou nèg ki poko konn fè l yo, tankou Milben yo. Epi ou ba l yon ti kout dan, ti piti, pa gwo kout dan, pa met san moun andeyò non, epi kouche bò kou l, e rive nan kou, an kou, an kou, rive sou lestomak li, pase lang ou sou pwent tete madanm ou, e madanm ou, e pou ou l ye, kò l se pou ou, fè sa w vle ak kò madanm ou, nous formons une seule chair, e sa labib di. Chè madanm mwen, m pa ka, kisa m pral fè sou chè a la, m ap met lang mwen, m pa fè fè l mal, e bagay la pa fè moun nan mal, ou reziye w, e mwen si l fè l mal tou l reziye l, epi ou koumanse pase lang ou rive sou pwent tete w, ou koumanse woule lang ou sou tete madanm ou, a fò pou ou, Bondye ba ou l legalman, legalman a fò nan men w, koumanse, moun nan p ap sove vin jwenn ou pou di l ap veye lè ou pa gen tan pou fè lanmou, woule lang ou, koumanse woule lang ou sou tete madanm ou, pase nan lestomak, ou pase lang ou nan vant li, lè w koumanse pase lang nan vant madanm ou, rive rive, lang pase bò lonbrik, tou sa, si l gen bèl lonbrik, ou ta woule lang ou nan lonbrik lan, si l konn netwaye lonbrik, fò w fè netwaye lonbrik li tou wi, epi koumanse woule lang rive sou lonbrik, lè w kòmanse, epi lang ou ap pase, rive anba ti vant, w ap zongle l, ou poko rive, lè w rive anba ti vant lan, ou pase bouch ou sou do a, lè w fin pase sou do a, ou veye l, ou veye l, ou pase l nan kwis li, sa w konnen ou menm? E ou pa konn fè l? Jan w renmen ti bèf, w ap mande m se pawòl kretyen m ap fè. Epi lè w koumanse ap woule lang ou, pase l nan kwis li, epi rive nan pye l, tonbe sou do pye l, epi kounye a ou remonte l, ou bo l, ou tounen, epi nan woule woule, ou koumanse fè ti chè de poul ap mache, fè ti chè de poul, ti chè de poul, kounye a ou koumanse ap pase men w akote, akote jaden an, w ap retire fatra, epi lè w fini, kounye a ou koumanse, ou fon jan, ou fon ti teke lang ou sou mitan sant jaden an, sant jaden an, ou teke lang ou sou li klèp, epi l ap ba w yon ti pantan kanmenm, epi nan pase lang, epi ou koumanse woule lang ou, woule, woule, bon, ou jwe nan afè w kont, pase afò, afò e kòm se te anndan bouch ou, ou jwe ak afò w, ou woule lang ou nan afò w, lè w fin woule lang ou, kounye a, ti woule lang, si w konn kijan pou w fè l, ou koumanse ap pase lang ou de akote yo, tankou si m te gen yon pòm, m ta montre nou, de akote yo, lè w fin woule lang ou de akote yo, depi ou fè yon bon 3, 4 minit la, moun nan fò l koumanse santi, sa vle di, twonpèt la koumanse ap sone pou li. Ou konprann? Sa vle di, e pa selès, lesyèl anlè a m ap di w non. Sa vle di syèl e fwaye w la ak madanm ou, kounye a moun nan pral kòmanse santi twonpèt ap sone. Depi w tande twonpèt, sa vle di retou Kris pa lwen. Ou konprann? Retou Kris pa lwen. Moun nan kòmanse ap woule, pase lang de bò, epi w pase l, ou savonnen l. Pran pòz mare figi w, si w kouri. Ou savonnen l ak lang ou pase, ou rive nan mitan jaden an, ou woule l, souke tèt ou, tankou bèf ou souke tèt ou, jiskaske pandan twonpèt ap sone, les morts en Christ ressusciteront premièrement, nous les vivants, nous serons transformés, madanm ou koumanse transfòme, foup, epi ou tande lapli tonbe. Depi lapli tonbe, rale bouch ou, evite pou dan w, bagay sa yo. Epi aprè kounya la, ou ka swa fè esiyman pou li fè esiyman. Aprè sa, epi kounya ou pran bwa manyòk ou, oubyen ou pran grenn mayi w, oubyen ou pran grenn melon w, ou lage nan jaden an. Lè w fin plante l, kounya ou ka foule l, ou bay ou grenn mayi a oubyen bwa patat la, oubyen manyòk lan, ou plante a pou l ka byen ret nan jaden an. Lè sa a, ki pi bon moman an? Ki pi bon moman an? Kounya moun sa fin gentan ganye, ganye syèl sa la, kounya l pral tann dezyèm retou a ki se retou Kris kounya ki se vrè retou an, kounya moun nan prè. Se pi bon bagay wi mesye. Bak la menm ou fin karese madanm ou, ou leve l, ou anbwase l, ou mete l kouche sou vant, kounya ou pase men w anba ti vant ou leve l, ou fè l pran ti kò l, epi kounya ou pase pa dèyè ou bagay madanm ou, ou fè madanm ou byen, mete l alèz. Pa kite, pa kite de mesaj 100% spirityèl soti pou kòwonpi lespri nou, pa montre nou kòman pou nou jere madanm nou lè n ap fè, lè n antre nan relasyon seksyèl a madanm nou, ke te kouche sou do, sitou lè moman chalè, w ap swe, tout swe figi w ap tonbe sou moun lan. Sa yo pa fèt ankò. Sa yo pa fèt, sa p ap retire anyen sou fwa kretyen nou. Anyen, anyen p ap soti sou fwa kretyen nou. Deja mèsi avèk tout moun ki t ap swiv mwen. Mèsi paske nou te dakò tande ti konsèy sa yo. Mèsi pou tout moun ki te kòmante. Mèsi pou tout moun ki te gentan pataje l. Donk, m ap kite nou. M panse ke n ap rankontre nan yon lòt dimanch ankò, oubyen nan yon lòt jou ankò, e pou yon lòt ti pale ki ka pi bon pou nou. Deja, mèsi tout moun. Au revoir.